Bonjour, byenvini sou JD Show. Kòm mwen te pwomèt nou, jodi an nou pral pale de konsepsyon nou nan JD Show sou devlopman yon peyi, sou devlopman Ayiti. Se sijè sa a nou pote pou ou nan ti videyo jodi a. Pran ti chèz ba ou, pa deplase, n ap tounen nan kèk segonn. Bonjou tout moun. Byenvini sou JD Show. JD Show se yon ti pale cho cho sou devlopman Ayiti pou Ayisyen. Jodi an, kòm mwen di nou, nou pral pale de konsepsyon nou nan JD Show sou devlopman yon peyi, sou devlopman Ayiti. Nou te pale w nan yon lòt videyo kòman anpil moun yo konsidere devlopman. Anpil moun konsidere devlopman an kòm kwasans ekonomik ak sosyal. Men, èske n konnen ke kwasans ekonomik pa vle di otomatikman devlopman? Yon PIB pou tout moun nan yon peyi gen dwa byen wo, pandan ke pèp la ap mouri nan grangou, pandan ke moun k ap viv nan peyi sa a ap viv nan malsite, nan move lavi. Sa ka rive sitou nan yon ekonomi kote aktè yo pa jwe wòl yo ta dwe jwe nan ekonomi an. Sitou nan kontèks ayisyen an, kote gen yon gwo distans ant moun ki pi rich yo ak moun ki pi pòv yo. Gen yon gwo potorik gason ki te konprann fenomèn sa. Li te gen pouvwa, li te gen mwayen nan men l, e li te poze aksyon pou ke li te kwape pwoblèm sa. Misye te envante yon machin ki pot non l ki rele Ford. Donk, non misye se Ford. Henry Ford. Gwo potorik gason sa a te gen yon pakèt izin ki t ap pwodui, ki t ap fabrike machin. Li te wè ke gen anpil moun k ap fabrike machin sa yo, moun sa yo te tèlman pòv, yo pa t ka achte yon machin. Ebyen, li te gen konsyans. Li te vini avèk yon salè 5 dola, ki te reprezante prèske 3 fwa salè minimòm nan epòk la. E konsa, tout moun ki nan antrepriz lan, tout moun ki te nan izin yo, te gen kapasite pou yo te achte yon machin. E bagay sa te pèmèt li regle yon gwo pwoblèm nan antrepriz lan. To de woulman nan antrepriz lan te tèlman elve, li te gen pwoblèm pou l te gade anplwaye l. Li te rezoud pwoblèm sa e l te revolisyone endistri otomobil la, non sèlman lakay li Ozetazini, men nan tout mond lan. Nan yon ekonomi, si moun ki gen kòb yo, moun ki gen antrepriz yo, yo deside pran tout pwofi an pou yo, yo pa degaje yo kreye travay pou yo peye mendèv lan yon salè ki rezonab, menm si kwasans ekonomik peyi an te leve men wotè l, ebyen, sa p ap itil popilasyon an anyen, sa p ap itil peyi a anyen, pèp sa a p ap pwofite de devlopman sa a. Ankò plis, si moun sa yo pa envesti nan enfrastrikti ak anviwònman peyi sa a. Zanmi m, lè w ap gade yon sistèm ekonomik, ki pwen komen ki egziste ant 3 gwo aktè yo? Fanmi an, antrepriz yo ak gouvènman an. Repons lan senp. Denominatè komen an se moun. Si w ta pran tout sou sistèm ou sistèm ki gen nan sosyete a, w ap arive avèk menm rezilta. Wi, w ap arive avèk menm rezilta, se moun ki pwen komen an. Kidonk, tout tantativ devlopman ta dwe chita sou moun, prensipalman sou satisfaksyon moun nan popilasyon an. Bezwen moun yo nan peyi an, se sa ki ta dwe prensipal prewokipasyon yon peyi e ak moun k ap dirije l yo. E se sou rezònman sa konsepsyon nou sou devlopman yon peyi li chita. Se sou rezònman sa konsepsyon nou sou devlopman Ayiti pou Ayisyen li chita. Nou pral ba ou konsepsyon nou nan JD Show sou devlopman yon peyi. Lè n ap pale de devlopman Ayiti, se konsepsyon sa ke nou genyen de devlopman Ayiti. Men konsepsyon an. Devlopman yon peyi koresponn a kapasite peyi sa a pou l òganize l, pou l satisfè bezwen moun ki nan popilasyon an, moun ki nan sosyete sa a, ak mwayen ke l genyen nan respè estratejikman règ syantifik ki pi wo nan epòk la. M ap reprann definisyon sa a pou nou ankò. Devlopman yon peyi koresponn a kapasite peyi sa a li genyen pou l òganize l, pou l satisfè bezwen moun nan popilasyon an ak nan sosyete an, avèk mwayen ke l genyen, nan respè estratejikman règ ki pi wo o nivo syantifik, o nivo teknolojik nan epòk la. Definisyon sa a ke nou bay de devlopman peyi a, gon pakèt bagay nou te ka eksplike ladan l. Men pou kounye a, n ap met aksan sou 3 bagay. Premyeman, Peyi an dwe òganize l. Sa vle di li dwe estriktire aktivite l yo yon fason pou l ka atenn tout objektif dirijan yo fikse tèt yo yon fason ki efikas. Dezyèmman, tout aktivite ak reyalizasyon nan peyi sa a ta dwe chita estratejikman sou nòm syantifik yo ak teknolojik yo ki pi wo nan epòk nou an. Twazyèm pwen, finalite peyi sa a ak dirijan yo se ta dwe satisfè bezwen moun yo nan popilasyon an. Yon definisyon konsa, li mande pou n gen yon seri de lide transfòmasyonèl pou n reyalize l. Se pa yon seri de lidè ki tèlman konn pale byen, ki ka baratine moun byen. N ap pale de yon seri de lidè transfòmasyonèl, yon seri de lidè ki gen vizyon de jan bagay yo ta dwe pase nan peyi an, ki ka kominike vizyon sa a ak tout Ayisyen, menm moun andeyò yo ki pa konn je aga nan fèy malanga. Li ka fè prèv kreyativite pou l mobilize resous ki nesesè pou ke li reyalize vizyon sa a. E finalman, li ta dwe kapab mezire reyalizasyon ke l fin fè a pou l wè ke si sa l fè a bon, si l merite amelyorasyon, e pou l amelyore l. An nou fè yon ti chita sou twazyèm pwen an nan definisyon an, sou bezwen moun. Ki sa yon bezwen ye? Yon bezwen se yon egzijans oubyen yon anvi ke nou gen andedan an nou. Bezwen yo ka pran rasin yo nan nati an. Pa egzanp, ou gen dwa fèt avèk li. Oubyen nan rapò sosyal yo. Sa vle di rapò moun ak moun. Syantifik yo deja fè yon pakèt rechèch sou fenomèn sa a. Yo gentan travay sou domèn sa a, yo prezante yon pakèt modèl. E youn nan modèl ke moun plis konnen se modèl Abraham Maslow. Misye di ke gen yon pakèt bezwen moun genyen. E l klase bezwen sa yo pa ordre de priorité. Li di, tout moun, lòske li fin satisfè bezwen nan yon nivo, li fè efò l pou l satisfè bezwen nan yon lòt nivo. Se konsa li klase bezwen sa yo nan sa yo rele piramid bezwen Maslow a. Piramid sa a, li gen 5 nivo ladan l. Ban m prezante nou rapidman chak nivo sa yo ki gen nan piramid lan, yon fason pou m ka montre nou ki bezwen nou gen pou nou chita sou yo si nou vle devlope Ayiti kounye a. Nan piramid bezwen Maslow an, kòm mwen di nou, piramid bezwen sa a, li gen 5 nivo ladan l. Li di, nan premye nivo an, li gen bezwen fizyolojik yo. Bezwen manje, bezwen bwè, bezwen dòmi, bezwen pou respire, elatriye. Nan dezyèm nivo a, gen bezwen sekirite. Tout moun gen bezwen sekirite pou kò l. Lè m ap soti nan lari an, fò m pa pè pou yo pa kidnape m. Bezwen pou n gen yon travay. Bezwen pou ke n ka pwoteje finans mwen, lajan ke mwen genyen. Si m gen yon lajan lakay mwen, ou di mwen si m mete l labank, m ka al pran lajan mwen, m konnen lajan mwen nan, li an sekirite. Sekirite pou sante m. Sekirite pou kay ou. Twazyèm nivo a, li gen bezwen sosyal yo. Pa egzanp, bezwen lanmou, bezwen fè zanmitay. Men sa ki plis enterese nou, se bezwen apatenans lan. Nan katriyèm nivo an, gen bezwen estim yo. Bezwen pou yo fè m konfyans, bezwen respè, bezwen prestij. Nan senkyèm nivo an, gen bezwen akonplisman, yon santiman akonplisman pèsonèl ki ba nou yon kè kontan ki fè jayi lajwa nan tout kè w. Senk nivo bezwen sa yo ke Abraham Maslow idantifye an, pèmèt nou chwazi bezwen ke nou ta dwe chita sou yo si nou vle kòmanse devlopman Ayiti a. Donk, apati de definisyon sa ke nou sot bay lan la, nou ka idantifye twa faz nan devlopman yon peyi, nan devlopman Ayiti. Aktyèlman, nou bezwen chita sou premye faz lan. De lòt faz yo, yo enpòtan wi, men pou kounye an, yo mwens enpòtan. Premye faz lan, se yon faz bazik. Se yon faz pou n konstwi peyi nou vle a. E nan faz sa a, nou dwe konsantre nou prensipalman sou 4 pwen. Premye pwen an, satisfaksyon bezwen moun, bezwen Ayisyen yo, ak tout lòt moun ki sou teritwa a. Dezyèmman, òganize Leta a, kreye ou bay enstitisyon yo jèvrin pou ke yo ka efikas. Twazyèm pwen, fòk nou mete yon seri de baliz, yon seri de règ ki egzije antrepriz yo, yo envesti nan peyi a. E katriyèm pwen an, fòk nou planifye jan nou pral itilize resous natirèl ke nou genyen anba tè a ann Ayiti. E nan premye faz sa a, nou dwe konsantre nou sou 3 premye nivo bezwen ki nan piramid Maslow an. Bezwen fizyolojik yo, bezwen sekirite ak bezwen sosyal yo. Kidonk, nou dwe òganize n yon fason pou n satisfè bezwen moun nan sosyete a. An nou pran kèk bezwen nou dwe chita sou yo, ke nou dwe satisfè rapidman nan sosyete a ann Ayiti. Ann pran lis sa. Nou gen bezwen manje, fò n bay moun yo manje, fò moun yo gen manje pou yo manje. Moun yo bezwen dlo pwòp pou yo bwè, pou yo fè lòt aktivite yo. Moun yo bezwen rad pou yo met sou yo. Yo pa ka chita sèlman ap met pèpè sou yo. Fòk yo ka fabrike yon seri de vètman pou ke moun sa yo, yo ka gen rad pou yo met sou yo. Fòk moun sa yo gen kay pou yo rete. E anplis de sa, fòk yo konstwi lekòl ak pwogram edikasyon, fòk yo repanse pwogram edikasyon an. Fòk konstwi lopital, konstwi wout ak enfrastrikti pou moun yo kapab sikile jan yo vle nan peyi an. E youn nan premye bagay ke nou dwe fè, se sekirize tout teritwa ayisyen an. Bay pèp lan sekirite. Bay pèp lan lajistis. Kreye travay pou Ayisyen an, elatriye. Bezwen sa yo, yo palpab. Nou ka wè yo. Men, gen yon lòt bezwen ki esansyèl pou n devlope peyi an, men nou pa ka wè bezwen sa a. E bezwen sa a li chita sou devlopman yon espri apatenans lakay chak Ayisyen. E se espri apatenans sa a ki pral libere Ayisyen an, ki pral fè dezyèm liberasyon an, liberasyon mantal. Nenpòt moun ki swete vin dirije peyi sa a, li dwe atake tout bezwen sa yo an menm tan. Si l pa gen yon ekip pou l satisfè bezwen sa yo nan 2 premye ane ke l ap dirije peyi sa, mwen asire w l ap echwe. Lè w fin reyalize faz sa, sa ka fè w sote pou w wè PIB Ayiti an pou chak moun depase 20 mil dola ameriken. Kounye a, ann fon ti pale sou lòt faz yo ki mwens enpòtan pou Ayiti nan moman n ap pale a la. Dezyèm faz lan, se yon faz ki chita sou kreye richès pou n mennen peyi a nan nivo peyi ki pi devlope sou planèt tè a. Faz sa a, li sipoze genyen 3 gran eleman ladan l. Premyeman, Devlope ak kreye nouvo mache pou pwodui ayisyen yo. Dezyèm pwen, eksplwate resous natirèl nou genyen anba tè a ann Ayiti. E twazyèm pwen, fòk nou fè rechèch pou ke nou ka fasilite inovasyon nan peyi a. Pandan ke n ap konsolide tout bezwen nou fin satisfè avan yo, kolektivman, nou pral konsantre nou sou bezwen prestij lan nan faz sa a. Twazyèm faz la, se yon faz limyè. Faz sa a, li chita sou kontribisyon Ayiti pou avansman limanite. Pandan n ap konsolide tout aki nou fin genyen yo, nan faz sa a, n ap konsantre nou plis sou akonplisman. N ap konsantre nou plis sou akonplisman pèsonèl, akonplisman ayisyen yo antanke pèp. Gen 2 pwen nou idantifye nan faz sa a. Nou dwe travay sou èd pou n devlope, pou n ede lòt peyi ki pa devlope yo, pou nou ede yo avanse. E lòt pwen an, lè sa a, nou pral, avèk a lèd de inovasyon ke nou fin fè yo, nou pral envesti nan eksplwatasyon spasyal, nan eksplwatasyon espas. Menm jan jodi a, ou wè Elon Musk, l ap voye fize nan lespas. Lè sa a, n ap kapab fè sa tou. E se la nou dwe rive. E nan faz sa a, kòm mwen di nou, nou pral chita plis sou bezwen akonplisman an. An konklizyon, pou n devlope Ayiti pou Ayisyen, nou dwe sible dabò bezwen Ayisyen yo. Si nou òganize n yon fason pou n satisfè bezwen pèp sa a, bezwen pèp ayisyen an, pa gen dout nan sa, n ap mete peyi an sou ray devlopman. Anvan yon bat je, w ap wè PIB Ayiti an pou chak moun, l ap galope yon fason ou pa ta imajine. Petèt, w ap di tèt ou, si se si fasil konsa, poukisa peyi an pa devlope? Kisa k anpeche Ayiti devlope? Zanmi m, sa se yon lòt sijè pou yon lòt videyo. Si w gen lòt kesyon k ap trakase w sou devlopman Ayiti, pa ezite poze nou kesyon sa yo. E sa ap fè n plezi nan JD Show pou nou reponn ak kesyon sa yo. Konsa, ti kras pa ti kras, men dan la men, n ap vanse pou devlopman Ayiti pou Ayisyen. Pa bliye, youn di lòt, jou a rive.